pase nan premye poubèl la, m pa jwenn anyen. Oye, Moreno, ¿cómo estás? Bien. ¿Qué es lo que estás haciendo ahí en la basura? Nada. ¿Tú eres haitiano? Sí. E kisa w ap fè nan fatra sa la? M wè w ap chache bagay nan fatra ou menm ap kage met nan bouch ou. Sa w ap fè konsa menm? Bon, nòmalman rezon ki fè m nan fatra a, m pa gen lechwa pou m nan fatra a. Kòman sa? Kòman w pa gen lechwa? Bon, nòmalman, depi avan yè ke m manje. Rezon ki fè m manje a menm se pandan m t ap mache, ebyen m te gon grangou, m pa t manke anyen ankò pou souf mwen te koupe. Men te gen yon dam m te kwaze ki t ap vann anana, li te gen fig, li te gen zoranj nan men l, men li te gen yon pla manje, epi m te jis wè l, m te adrese l, li te fè m kado manje. Epi se depi lè sa tou m chonje ke m manje. Men pandan m t ap manje manje a, m te gen yon lide ki te vin nan tèt mwen ki te di ke rezève yon ti rès pou m te jwenn pou m te manje. Men, m te di kanmenm m ap pran lari a pi bonè ankò pou m te wè si m t ap jwenn. Bon, depi maten ke m konnen m ap mache, m pa jwenn anyen. Epi, m te jwenn yon Ayisyen sou wout mwen pandan m te kanpe sou lari dèyè a la. Epi, m te adrese l, m pran tout sanfwa m pou m adrese l. Bon, li te jis di m vòlè. Epi m pa gen lechwa, e rezon sa k fè ki fè w wè m nan basoul la. E nan lari w ap viv? Wi, nan lari m ap viv paske nan lari m ap viv. M pa bezwen ta di w tout detay, ou konprann. Oh, sa e pa Adou? Oh, gad on moun. Mezanmi, yon moun m pa wè lontan, kòman w ye kòkòt, kòman w ye? Tande vwa a rele m lòt bò a la, m vrèman etone pitit. Kòm etan done ke se lakay mwen m ap rantre, se travay m ap sot travay, e sa peut arriver kòmsi m gen dwa di w m pral achte bagay pou manje epi kote m konnen m ka jwenn bagay pou manje a, yo gen dwa pa ouvri. Ou konprann? Nan lè sa la yo gen dwa pa ouvri. Ou konnen jodi a ki jou li ye yo gen dwa pa ouvri e wikenn li ye. E m ap fè w kado monnen pou w al achte bagay pou manje. Ou sot di m yon mo la ki trè fò. Ou sot di m konsa ke e lè w t ap manje manje avanyè a, ou te vle, ide w te di w pou w te sere yon bagay, men w pa t sere. M pa t sere. Ou pa sipoze konsa. M ka konprann se nan lari w ap viv. Men si w te gen ide sere a, ou te ka kreye yon fason kanmenm pou sere l demen si Dye vle pou te ka pase yon bagay nan bouch ou. Ou konprann? Sa se konsèy pa m pou ou. Ou konprann? Jis fò w pa manje tout sa w genyen yon sèl kou. Ou konprann? Paske lavi a pa mande sa. E nòmalman m pa ka fè plis pou ou ke fè w kado yon monnen pou al achte yon bagay pou manje. Ou konprann? E mwen espere ke se pa sèl jodi a m ap wè w. Ou konprann? Ale m pa konnen, m ap kite nimewo telefòn mwen nan men w. M mèt jete sa? Ou mèt jete l, ou mèt jete l, dakò frè m. E m pa gen anpil non. Kenbe sa nan men w, w a al achte yon bagay pou manje. Mèsi anpil. Mèsi. Ou konprann? W a al achte yon bagay pou manje. Wi pitit m sa w regle menm? Pa anyen pitit la m ap swiv, sa w fè menm, sa w regle? M wè w byen fre byen bèl wi, kot komès la? Pitit, ou sonje m t ap vann ti anana bay. Epi gon mesye ki vin ap pase li achte nan men m, mesye a fin achte nan men m, li te fè m kado yon manje. Aprè m gon mesye ki te vin ap pase k ap mande, m fè mesye a kado manje a. Aprè mesye a retounen. Li di kontan jès m te fè avèk mesye a, mesye a te fè m kado yon ti kòb. Ou konnen m sonje kòman w fè. Oh m byen kontan pitit ou swalowe. Kounya ki komès ou fèmen? M vann jeans, mayo, yon pakèt lòt bagay pitit. Bondye beni w wi. M pa konn kote benediksyon sa soti menm pitit. Bondye k voye mesye sa sou chemen w pitit. Wi, Bondye k voye mesye a. Mesye a fè m kado, li fè m kado, nenpòt lè m gen bezwen. Ah ok, men apre sa la wap byen bouje la wi. Men depi Bondye voye benediksyon pou ou, fon chanjman ak kò w pa ka rete menm jan, ou konprann? Ditou pa. Wi. M ap kite nimewo telefòn mwen nan men w, wa rele m, dakò frè m? Telefòn? Kote m jwenn telefòn sa? Bon menm lajan m pa gen pou m manje, epi se telefòn m ta genyen. Ebyen ok, ban m di w. Se nan lari a m di w m ap viv wi. M wè w ak yon ekip rad chire sou ou, sa pa fè m byen. Ou konprann? Se ayisyen parèy mwen, li touche m. Ou konprann? Jis e demen si Dye vle m pa pral travay. M pral travay mèkredi. Ou konn koub lòt bò a la? Yo di m koub sa frajil anpil, kòmsi toujou gen ti vòlè la. M pa konn si w konn koub sa. E m abite tou pre l anba pon an m abite wi. Kòman anba pon an w abite? Bon e nan lari a m ap viv wi frè m. Sa vle di anba pon w dòmi? Anba pon m dòmi. Bon menm rad sa yo m pa konn depi kilè ke rad sa yo sot sou mwen. E se lapli mouye m. Ok, ok, ban m di w. Nòmalman, m pa vle wè rad sa yo sou ou ankò. Jis. Men ki fason m pral fè pou m chanje yo? M pa gen kòb pou m achte. M dakò, m dakò ak sa w di m nan. Men èske kòmsi mèkredi m ap sot travay nan 5 è. Sa vle di, m ka nan koub la la, m konn, m ka rive, m ka pran yon 20 minit yo pou m rive la. Sa vle di zòn 5 è 20, 5 è edmi yo, m ka rive tou pre koub la, tou pre pon an kote w di a. Èske kòmsi m ka rankontre avè w nan zòn bò pon an mèkredi si Dye vle? Wi, de tout fason, m ap fè yon fason kanmenm pou w jwenn avè m, men sa depann de ki lè ou sot travay la, paske si. Non, m gen lè fiks pou m relache travay, ou konprann? Sa vle di jan m di w la, E se nan lè sa. Se nan lè sa m ap pase la. Fè tout fason, nan 5 è edmi an pou m rankontre ansanm avè w. Ok, de tout fason. Dakò frè m. M ap fè yon fason pou jwenn mwen kanmenm m ap. Ebyen, ebyen ok, ok. Ebyen, m pa vle wè w ba w pa sou l ankò ann ale, deplase la menm. Dakò, mèsi frè m. Aprè sa, imajine w pitit ou pa gen bagay. Yo tout anfòm wi, anfòm. Wi, yo tout anfòm, ale. Sa fè lontan cheri, pa rete. Lontan nou pa pale. M pa rete menm kote a non. Epi tou m pa t gen kontak ou ki koz nou pa pale. Men malgre sa m mande pou ou, yo di m ke yo pa wè w. Nou ap byen mennen la wi. Se sa, byen byen mennen, n ap fè efò ak kò a, fò nou pa ka ret la. Mezanmi, m tèlman kontan wè w jodi a, mwen w bèl ou klere, w ap limen. Pou mwen menm tou wi lontan m pa wè, bon, ou konnen. Ann degaje nou. Ebyen, bon mwen, m fon ti jan prese, m ap kite kontak mwen, paske m pa mache ak telefòn mwen la, epi n ap kontinye kominike. Ah ebyen ok, bon m mete nimewo a la. Mete nimewo a la pou nou kapab pale. De timoun lakay la, m deja fè prese pou m al rejwenn yo. Ah ebyen dakò, ebyen na pale plis. Pa gen pwoblèm non cheri. Mwen m poze m la toujou wi. Ebyen dakò kòkòt. Dakò. Salye beb mwen. Dakò cheri. Dakò boo. Damn! Banm swiv. E pa piti sa m konn ap gade anba pon an. Jan m wè la misye la, misye yon bòs li ye. Ebyen l ap ba nou bagay. M rive sou li kanmenm, fò m jwenn yon bagay tou men. M pa ka viv konsa non. Yo m al tcheke misye G. Ay, m pa nan tcheke misye men. Lè m kwaze misye, m ap chofe l kanmenm. Li bon lakay mwen. Ebyen ok frè m, se isi konsa m ap fè. Pran swen tèt ou dakò? M espere ke n ap wè mèkredi ok. Mèsi anpil wi frè m. Pa gen pwoblèm. Vi a e konsa l ye, se nou youn ede lòt, ou konprann? M espere ke yon jou Bondye ap fè yon bagay pou nou dakò frè m? M ap pran koulye la, la, m pral achte bagay la pou demen maten pou Bondye. Ebyen ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wi cheri m la wi m wè w ap dòmi ou konnen ou fè jounen a vant fè mal m panse vant la fè yon ti lage w ap dòmi m pa deranje w ou konprann. M ta rele m bebe si m te gon bagay la. Ah bon m gentan wè w pa gen anyen bon bon souf ou ap moute w ap dòmi. Yon ti bo ta fè pou madanm ou, m tap reveye. Oh sak di w m pa fè ti bo pou ou cheri bon ap dòmi ou ta reveye bon w dòmi di. Wap fè m ri la. Oh pa manke bèl cheri sak pase. Ou konnen fò m fè m bèl pou ou. Ou konn wap vini la menm lè kò m pa. Mwen tèt la chanje wi. Wi anndan tèlman fè cho m met on perik. Chalè a tèlman wo epi m retire epi m fon lòt penk. Kòman jounen travay ou te ye menm? Ah pou travay la tout bagay te anfòm men ou konnen e dèfwa wap toujou rankontre de bagay ki pa fè w plezi ou konprann men aprè sa gras a Dye tout bagay anfòm. E pou ou kòman w santi vant la kounya la menm? Ah m pa twò mal paske m benyen, fòk ti soulaje la. Ok ok. M pote manje a pou ou wi cheri. Oh M renmen sa ansanm avè w toujou la pou fè kè madanm ou kontan. Bon ou konnen pou menm afè manje sa w te fache ansanm avè m fò m pote l pou ou pou w ka byen avè m. M konnen sa de tout fason fòk fè kè madanm ou kontan kanmenm. Bon se travay mwen cheri. An palan de sa fò m di w tou e se youn nan pi gwo bagay m pa renmen nan ou, se youn nan pi gwo pwoblèm ke m gen ansanm avè w, ou konprann. Oh bebe, bon nou byen rilaks la epi ou gentan ap pale bagay ki pou fè zen la. Non cheri se pa fè zen. E nòmalman. Oh Jezi! Mèsi wi pou tout sa w fè nan lavi m. M potko te wè anyen m ta pral pran pou jounen an la. Yo toujou di, lè yo panse li pral fè nwa, se lè sa w toujou fè li jou. Mèsi wi papa, m pap janm sispann di w mèsi. Se tankou gon bagay ki pa fè m plezi fòk ke m ka di w li, epi pou ka gon modifikasyon ou konprann. E m reyalize depi w konnen m bay yon moun yon bagay, sa toujou ba w pwoblèm. Ou konprann? Pandan ke ou konnen ke ou sipoze bay moun. Ou konprann? E se sitou moun ki nan lari a k ap mande fòk ou bay. Ale moun yo miyò pase nou. W ap bay tèt ou pwoblèm. Ou di ale wè moun yo miyò pase n. Fòk m di w, se yon pretèks ke m reyalize ke moun toujou itilize, se pa pou lòt bagay, se pou yo ka pa bay moun. Mwen menm m pa rantre, m pa rantre nan lojik sa. M pa, m pa la pou m jije sa m pa wè. Ou konprann? E nòmalman depi moun nan ap mande, Bondye banm posibilite mwen ka jwenn pou m ba li, m ap ba li. Si moun nan, li pa nan pozisyon pou l ap mande vre, sa se bagay li gen pou wè li menm avèk Bondye. Ou konprann? E pandan, pandansetan w ap di sa la, e si w konnen kisa m sot wè la w ap sezi. Bon, m panse ke w ap sezi. Pandan m ap vini la, yon Ayisyen m rankontre tou prè katye lòt bò a la, ki ap chache yon bagay, ki ap chache bagay nan yon poubèl pou l manje wi. E poukisa l pa chèche travay pou l fè tou? Men fò w pa kouri panse l konsa cheri, kiyès moun ki pa ta renmen travay? Gon bann jenn gason, yo plis kwè nan mande, yo pa met chèche yon travay pou yo fè. Cheri, Menm dlo l te ka vann. M pa wè nan sa, m pa wè nan sa. Paske moun nan, li gen dwa ap mande, mwen mal chwazi jije moun nan pandansetan m pa menm mete m nan pozisyon pou m konprann sa moun nan ap travèse a. Ou konprann? Jis, m wè misye ap chache bagay nan fatra pou l manje. Bagay la touchan. E fò m di w, e kòmsi lè m wè misye a m santi tout venn nan kò m pati. Ou konprann? Mwen m pa ba yo regle anyen pou mwen. Ebyen pou mwen menm se diferan cheri. Paske mwen menm, m rekonèt e m p ap janm bliye ki kote Bondye sòti ansanm avè m. Ou konprann? Se nòmal. Men travay nou travay pou nou rive kote nou rive la. M dakò, men se pa la m te ye, pa gen anyen k di m ke moun nan se pa travay li pa ka jwenn. Pa bliye ke nou pa nan peyi n. Gen tout rezon ki ka pèmèt ke moun nan rive nan yon sitiyasyon se mande l ap mande. Imajine w valè kòb yon moun depanse pou l vin nan peyi etranje. M pa pral jije pèsòn, men ou panse ke moun nan avèk pwòp konviksyon li t ap chwazi pran lari konsa pou l mande? M pa baze m sou sa, ou konprann, moun nan ap mande m genyen m ba li. Li pa nan pozisyon pou l mande vre, sa se bagay li gen pou l wè l avèk Bondye. Ok cheri. Jis se sa m t ap di w, m pa renmen sa nan ou, ou konprann. Sa pa fè m plezi. Depi moun nan ap mande, ou genyen, ou santi w ka ba li, Bondye mete w sou kè w pou ba li, ou ba li. Ou konprann? Se konsa ke mwen menm mwen wè l. Mwen l ap ban m pwoblèm. Paske nasyon sa yo renmen mande anpil, yo p ap chèche travay pou yo fè. Yo rete sou kont moun. Yo men, wap manje tout bagay la men. Kòmsi se ta pou ou ye. Lage bagay la men. Apa di pise sou mwen. Pas konn moun men.